peyi a, li pase tout prezidan sa yo ladan l, pou l toujou nan sa l ye a toujou, kisa k fè nou menm nou pa chita sou tab la menm? Poukisa nou pa chita? Gade kisa k mennen nou rive la, anbisyon nou wi mezanmi. Èske nou konsyan anbisyon nou, rayisab nou, se nou k pou la, se li k fè peyi a rive nan sa l ye a. E l gen lontan nou tout vle se nou k pou la. Retire kò m, bon m fon ti bon m pran pa m. Bon, èske nou pa jamè poze tèt nou keksyon, kòman nou fè pa jamè depi lè eleksyon kòmanse fèt nan peyi a, pou nou di kòman nou fè pa ka kite yon prezidan fè 5 an nan? Pou ki rezon? Nou pa jamè poze tèt nou keksyon pou nou di, nou konnen ak konsyans nou nou fè tèt nou mal. Mezanmi, 2020, 2021, arive fen 6 mwa sa a prezidan an te rete a sou pouvwa a, èske nou konsyan jan nou sakrifye non prezidan an? Nou sakrifye l, nou sakrifye l depi se sa k ap fèt. Tout moun wè, fò l te mouri, li pa t dwe la, fò l ale, fò l demisyone. Nou menm arive di se 2021 manda l ap fini, poutan se 2022. Tèlman nou pa ka tann. Bonjou, bonjou, fanatik mwen yo, kòman nou ye? Bonjou. M vin wè nou Ayiti cheri, mon amour. M vin wè w maten an la pou m vin fè yon ti pale avè w. Paske sa k ap fèt yo la, li blese kè tout moun. Tout moun sipoze di sa w panse de sa. Menm lè sa w ap di a, l ap fè yon pati byen, yon pati p ap byen ladan l. Se nan konsa nou tonbe nan sa nou ye la a. Se keksyon de chita pou nou antann nou ansanm pou nou fin konnen nou tout sa Ayisyen nou ye, ann nou kole tèt nou. Nou tout ap voye pye, voye pye adwat agoch. N ap di ke nou pa vle sa k ap fèt yo. Monchè, li fè mal anpil. Li fè nou tout mal, paske sa pa t dwe rive jiske la. Men, nou tout tou kapab chita pou nou mande, pou nou poze tèt nou keksyon, kiyès ki mennen nou la a? Menm lè nou konnen se tout lòt peyi yo ki tranpe dwèt yo nan kalbas siwo a, ki tranpe l mal, ki vini pou l blese nou menm, men nou menm pou kont nou, fò nou konsyan n ap blese pwòp tèt nou tou. Paske se pa dat, depi m di w te gen ventèn, kounye a m nan senkantèn, m ap jwenn yon seri de moun k ap mande dyalòg nan peyi a. Sa vle di se pa yon bagay ki te la jodi a pou l rive nan nivo l ye a. Se yon bagay ki la lontan. Ayiti se yon bèl fanm, yon bèl fanm ki byen kanpe, men se lavi, gen yon bagay nou toujou k ap sot nan bouch nou, nou rele l chans. Tout moun ap di konsa, entèl gen chans pase yon lòt. Entèl gen yon chans pase yon lòt. Entèl entèlijan pase yon lòt. Men nou pa jamè wè, lè nou entèlijan, lè nou gen chans, men fò nou panse avèk sa k pa gen chans yo tou. Paske gen de vrèman, si peyi a, li pase tout prezidan sa yo ladan l, pou l toujou nan sa l ye a toujou, kisa k fè nou menm nou pa chita sou tab la menm? Poukisa nou pa chita? Gade kisa k mennen nou rive la, anbisyon nou wi mezanmi. Èske nou konsyan anbisyon nou, rayisab nou, se nou k pou la, se li k fè peyi a rive nan sa l ye a. E l gen lontan nou tout vle se nou k pou la. Retire kò m, bon m fon ti bon m pran pa m. Bon, èske nou pa jamè poze tèt nou keksyon, kòman nou fè pa jamè depi lè eleksyon kòmanse fèt nan peyi a, pou nou di kòman nou fè pa ka kite yon prezidan fè 5 an nan? Pou ki rezon? Nou pa jamè poze tèt nou keksyon pou nou di, nou konnen ak konsyans nou nou fè tèt nou mal. Mezanmi, 2020, 2021, arive fen 6 mwa sa a prezidan an te rete a sou pouvwa a. Èske nou konsyan jan nou sakrifye non prezidan an? Nou sakrifye l, nou sakrifye l depi se sa k ap fèt. Tout moun wè, fò l te mouri, li pa t dwe la, fò l ale, fò l demisyone. Nou menm arive di se 2021 manda l ap fini, poutan se 2022. Tèlman nou pa ka tann. Nan pa ka tann nou wi k mennen nou la a. Wi, Ariel, m te gentan di nou, jan Ariel ap fonksyone l pa ayisyen. Si Ariel se te yon Ayisyen l te ye, fò l ta toujou lonje dwèt li pou l di non. Fò l ta rele chèf de lapolis la pou l ta poze l kesyon kisa k ap fèt. Fò l ta mande pèp la kijan nou manje, kijan nou dòmi, kijan n ap viv avan ke pou ta moute gaz sa, pri sa kote w rive l la la a. M pa konnen ki lwa k te moute nan tèt ou ki fè se konsa w ta aji, Ariel Henry. Silvouplè. Antouka, kounye a tout pèp la ap mande w pou w ale. S on granmoun ou ye, gade laj ou. Tout pifò moun ki nan manifestasyon an, rele sa w reprezante yon papa pou yo. Men lè w gade pou wè, chak manifestasyon k sòti, lapolis kapab gon kote l pa ta renmen pèp la rive, paske pèp la grangou, li gon afè dechoukaj. Men se pou sa polis la la, pou l ta bay sekirite, pou l di yo pa al la. Men nan voye gaz, nan tire sou yo, chak jou ou kapab kontwole èske pa gon grenn moun ki mouri. Gade dènye fwa nou arete Bab, nou met Bab nan prizon poutèt y ap manifeste, gen de lè tou nou menm n ap manifeste, pa vin ap lanse yon seri de bagay, paske toutotan n ap lonje dwèt sou moun, nou bezwen touye, nou bezwen kraze, nou bezwen boule, peyi a, nou pa pral okenn kote avèk nou, l ap mennen nou yon kote ki pi mal. Paske mwen menm, mwen granmoun pase nou, nou gen yon pakèt jèn moun la, m granmoun pase nou, m konnen se timoun ventèn, trantèn nou ye, timoun 2000. Gen bagay nou pa konnen. Nou kapab rale ansyen bagay ki pase, tout sa k pase pou nou avan ke pou nou chita, pou nou kapab jije Ayisyen parèy nou, melanje vrèman nou di se blan an, blan an ladann, nou konnen blan an ladann. Men mwen menm semèn pase m fè yon videyo, mwen di nou, lè nou te lekòl, ou pa wè nou toujou gon moun ki ta renmen batay avèk nou? Men l batay batay, se yon sèl kou wi ou bezwen ba li, aprè sa l pap janm mande w batay ankò non. Yon sèl kou pou ba li. Gon lè l mare avèk ou, ou leve l frape atè, ou ba l yon move kou, Kou sa w ba li a, demen si Dye vle l pap fonse sou ou ankò. Men si chak jou l ap bat ou, chak jou l ap bat ou, chak jou l ap bat ou, ou ranje kò w w ap pran ti baton w. Men mezanmi, fò w fin konnen se ou menm ki kapon pou reskonsablite w, ki pa ka pran reskonsablite w kòm granmoun. W ap pran laj, ou gen fòs pou manje, w bwè, ou tande, ou wè, ou mache, ou vwayaje, ou moute avyon, ou desann avyon, ou moute bato. W ap wè tout kote tren ap pase, ou wè tout bèl bagay ki genyen, tout wout, tout bagay ki genyen. Ou menm kòman fè se fatra a sèlman pou wè k ap pwodui nan yon peyi kote w pral antre. Lè nou sot vwayaje, nou desann èpòt la mezanmi. Depi lè n ap moute lakay nou, nou pa ka pa di nou pa wè kapital la kòman l ye. Menm lè se Tomasen nou rete, Petyonvil. Bon, Petyonvil pou kont li mezanmi, nou pa janm, jamè poze tèt nou kesyon. Ou menm premye minis anlè a ou rete. Ou gen kèk semèn la ou pa desann, men ou wè televizyon. Paske tout moun te mèt pa gen kouran lakay yo, ou menm w ap gen kouran. Dèlko tout moun mèt pa ka mache, ou menm y ap fè le maksimòm pou yo pa kite w nan fènwa. Men ou wè nouvèl. Ou pa jamè poze tèt ou kesyon lè w sot Miami pou w wè kòman w kite Miami epi se nan fatra sa w pral antre. A kisa w sanble? A kisa w sanble? Wi pa wè pa wè, se di pou ta al di blan an, silvouplè, ou bezwen èd. Èd kisa w al mande pou blan vin ede w la? Oke, 94 lè blan yo t ap desann, te gen yon pakèt enfòmasyon ke moun pa t genyen. Ebyen, blan ki t ap voye, ki t ap desann yo, moun ki t ap pran responsablite pou yo fè sa, yo te gen yon pakèt bagay yo te kòmanse ap fè. Mwen, m gade, m wè pèp la toujou nan fènwa, l pa janm gen limyè, l pa gen entènèt, li gen yon telefòn nan men l ki pa ka fonksyone. Èske nou, kisa nou di avèk pèp la? Nou pa ka al chita sou tab pou nou fè yon wonn sou tab la pou kont nou, pou n ap defann enterè nou, pou nou bliye pèp la, nou pa pale avèk yo. Nou menm tou k ap voye blan vin okipe peyi a, kisa nou di avèk yo? Èske nou pale avèk ti mesye yo? Ti mesye yo gen zam nan men yo, y ap poze tèt yo kesyon maten, midi, swa. Yo ka lage zam demen si Dye vle. Men, yo bezwen sant sante nan kote yo rete a, yo bezwen lopital, yo bezwen lekòl, yo bezwen tout izin yo ki t ap travay la pou yo rekòmanse fonksyone. E se vre, tout bank leta yo fòk yo ouvri pou y ap fonksyone. Mache anba, mache an fè, mache Ipolit, tout kote sa yo fèmen. Mezanmi, yo bezwen fòk y ap fonksyone. Kiyès ki reskonsab yo? Bon, nou pa chita, nou pa rele yo nan yon sans pou nou pale avèk yo. Se kòb n ap voye ba yo anba, voye kòb ba yo, voye mas kòb ba yo, yo menm pou kont yo, kote yo ye a mas kòb pa yo a kenbe nan men yo a, yo ret nan fatra, yo di kite mele yo, paske se pa yo ki reskonsab, se Leta ki sipoze reskonsab yon peyi. Yo pa fè anyen avèk kòb yo a. Y ap anrichi fanmi yo, zanmi yo, moun ki mete yo nan kondisyon kote yo ye a. Se moun sa a ki ba yo yon travay pou fè, yo touche lajan yo, yo foure l nan pòch yo menm jan nou tout fè. Men fò w ta wont pou w ta rete konsa, pou pèp la leve yon maten konsa pou l wè se blan an w ap mande silvouplè vin ede w, vin ede w. Avan ke w mande pou l ede w la, fò w te chita pou w rele tout jounalis yo. Atò w fè yon bagay, si pa t gen rezo sosyo, gen de moun ki t ap leve maten, monchè, se yon moun isit pou ta di w men sa k ap pase, paske pèp la pa konn anyen. Paske lontan, ou fè reyinyon nan palè nasyonal, palè a kòm m wè nou kite l kraze, tout moun manje, yo bwè, yo manje, yo bwè, yo manje, yo bwè. Y achte kay, y achte byen yo, y achte tout enterè yo, okipe fanmi yo. Depi lè palè a kraze a, tout moun ap gade si se, genlè se pou sa nou voye mande entèvansyon sa. Se pou vin fè palè a pou nou avèk katredal la kraze a. Lè yon moun pral prezidan, se la pou al pran teleyòm ou. Kounye a, yon katredal, tout moun le maten, machann, anvan yo antre pou al fè ti lapriyè yo, yon si bèl legliz ki kraze, nou pa janm konstri l, nou pa janm konstri palè a, palè a rete tou kwochi, nou fè yon ti bagay sou kote, mezi pou n ap antre tèt nou nan yon peyi, non, se sa nou rele blan pou li fè pou nou, men fò blan an poze nou kesyon, kote tout kòb nou konn ap prete, kote kòb yo prete nou an? Sa nou fè avèk yo? Kote dola 50 sa yo n ap pran sou pèp la? Nou te ofri yo lekòl, nou ofri yo fò nou bay timoun yo manje. Fò yo poze nou kesyon kote kòb, mwen menm si blan an vini, paske m gentan wè nan mal nan mal nèt. Paske m pa kab kote m ye a pou m ap di blan pa vini. Si m la a, m ap di blan pa vini. Se paske m jwenn manje pou m manje, m jwenn dlo pou m bwè, m jwenn dòmi pou m dòmi. M pa gen yon moun k ap tire tout nannuit nan tèt mwen. E sa k fè m di blan an pa vini an. E pa byen blan ap vin fè pou peyi a. Tout moun konnen lè l te vini deja l pa t regle anyen. Men nan sitiyasyon malere, malerèz ap viv la, jan moun y ap mouri la, moun ap sòti, mwen di nou ankò fò moun nan ta tou fè testaman n nan kay la pou l di pitit li, m pa gen anyen sa k genyen an pataje l ansanm, piga nou batay non paske m ka pa retounen ankò. Chak moun k ap sòti ou pa konnen si w ap retounen lakay ou a. Men m pa ka rete pou m di non blan pa vini. M oblije di si se li k pou pote pèp la sekou. M oblije pran l. Ou konprann? Se reziye wi, reziye a menm nou poko janm konnen non. Si pèp la di non, tout moun kanpe yo di non. Mwen m pap kote m ye a pou m voye pèp la pou m di l al tire tèt nou paske m konnen lapolis gon seri de bagay pèp la pral pran la a ki pap bon pou peyi a. M ap swete nou m tande tout moun ap di yo pral kraze, yo pral brize. Tanpri pa touye, pa boule. Si nou te ka pa dechouke, menm pa dechouke. Pase moun nou wè k anba men nou an, se moun pa nou l ye tou. Tout moun ayisyen an cheri, sa w wè ka ale k kite peyi a, yo regrèt lè yo rive kote yo rive a, y ap mòde dwèt yo. Nou gen dwa aji nan yon sans, nou gade nou, yo tout moun tounen lakay yo. Si tout moun pa tounen Ayiti pou yo desann a sak nan men yo pou y al fè yon bagay pou Ayiti, nou menm ki pa janm ap travay la, kisa nou konnen nou ka fè pou li? Nou pa ka fè anyen pou peyi a. N ap plede boule sa k genyen, dechouke malerèz yo k fin fè ti boutik, ti restoran. Fò nou sispann. Demen si Dye ve, ki se lendi, jodi a dimanch, mwen fè videyo sa. M pral lage videyo sa. Mezanmi, on moun ki ka fè l pase pou mwen, pase videyo a pou fè pèp sa tande. Paske nou tout ki ka di yon mo, degaje nou pou nou pale avèk yo, paske pèp la e pa fòt li. E nan nwa li ye, li pa janm gen limyè, li pa tande nouvèl, li pa wè peyi jan l te konn ap gade lontan, paske menm YouTube la w genyen la Ayisyen di w pa ka wè w, YouTube la se fanmi w, se sè w, se yo k pou pouse w. Se yo k pou pouse w wi. Ou gade w wè se yon etranje k ap fòse met yon ti, ap fòse abòne avèk ou nan chanèl la. Mwen m chaje moun ki pou abòne avèk mwen Ayiti akoz pa gen kouran, pa gen entènèt. Ou mèt pale a, sa avèk yo fè ti moral la. Yo pa janm tande non, paske depi yo leve yo fou, fò yo jwenn manje pou yo manje. Men lekòl te pou ouvri, lekòl la pa ouvri. Gen yon pakèt moun ki gentan peye lekòl la deja. Lekòl la p ap remèt yo lajan an. Kote yo pral jwenn li ankò? Ti sa yo te genyen ankò, potko fin peye, pou y al peye l ankò, ti sa yo te sere, yo gentan manje l, yo pa gen senkòb nan men yo. A kisa yo pral achte gaz sa ou moute sou yo a? Kòman yo pral fè peye machin pou timoun sa a? Moun nan k pral chache lavi pou l pot manje a lè timoun nan vin sot lekòl, fò l jwenn yon kòb pou l peye motosiklèt, pou l peye machin pou l antre lakay li. Lè l fini ankò, sa l al achte a ankò, k te tanpri chak jou l parèt li jwenn gon yon 5 dola, yon 10 dola k moute sou li, li pa ka pa pran li, l oblije kite youn pou l pran lòt. Timoun nan ankò, si pou l fè 5 jou lekòl la, chak jou, fò w jwenn kòb machin pou w ap bay timoun sa moute desann. E pa gen travay. Pa gen travay, pa gen anyen y ap fè. Men m konnen blan an k ap vini an se pa solisyon an l ye. Blan an p ap pote okenn solisyon vrèman jan nou konprann nan. Paske l pral vin di nèg ame mete zam atè. Ti mesye yo menm, èske nou pale avè yo pou nou di yo lè blan an vini, blan sa yo, jan ou wè nou menm la, n ap pran ti pòz revolisyon maten, midi, swa, n ap kouri dèyè, nou gen gwo zam kenbe nan men nou, se malere bò lakay nou an n ap tiye avèk li a. Blan an pa nan sa non li menm. Paske sa w wè yo voye l vin fè a li menm, li deja konnen l p ap tounen lakay li wi. Si nou te swiv pou nou wè, tout moun Ikrèn yo, tout moun Wacha yo ki pral nan gè a, sa yo fè? Yo tout salye madanm yo ak tout pitit yo, yo gentan konnen yo p ap tounen. Sa vle di w wè moun sa yo pa gen lavi pou yo, yo pa pè touye moun. Si nou gen malè al rale zam pou nou tire yon sèl grenn bal anlè, nou pa bezwen de non, yon sèl grenn bal nou tire anlè a, nou tout ap disparèt. Paske yo p ap pè lage bonm sou nou tout. Fò nou pran prekosyon, 2022 pa 2014. Ou tande? 2022 pa 2014. Sa vle di ke pa 94, 2022 pa 94. Si nou konnen 94 te bon pou nou, anben 2022 a p ap bon non, se pa menm ekip la k la a. De jou an jou, se pa menm ekip la k ap la. Nou menm tou, nou vin chanje, paske lè yo te vini an, se te pwoblèm lame nou te genyen. Tout moun leve tèt yo anlè, y ap bat bwavo, men blan an vini, yo wè se sovè yo k vin la a. Men nou gentan pran anba yo deja, paske sa k fè pèp la t ap di men sovè yo vini. Sa militè yo t ap fè a, yo pa t kontan an. Se lè blan an vini, yo wè, o, pito m te rete avèk militè m. Pito militè m te konsa l t ap pede fè koudeta, m te rete avè l. Men sa pou yo te vin fè a yo menm. Yo voye yo vin regle yon bagay, yo pa vin la pou granmesi. Epi se yon pakèt bagay, pakèt lajan wi, pou peye yo. Nou panse se gratis ti cheri, se sou do Ayiti ankò. Tout se kòb ki pou ta bay peyi a manje, se kòb ki pou ta fè wout. Se li menm nou pral pran pou nou peye militè yo. An nou panse se peyi ki voye yo a k pral peye yo? Tout ap soti nan do nou, nan do ti peyi sa nou wè k deja pa ka rantre kòb. Sa vle di olye nou miyò se pi mal n ap pi mal. Tanpri ti mesye a zam yo pa tire lè nou wè elikoptè ap vini si nou bezwen lavi nou. N ap disparèt. Paske si gouvènman an te chita pou l te rele nou, pou l di nou bon, m pa ka fè anyen pou nou mesye, tout sa m fè, anyen pa mache, peyi a pa gen kòb ladan l, nou mande sant sante, nou mande lopital, nou mande pou biznis yo ouvri nan zòn yo, pou nou fonksyone tankou moun, mwen pa ka fè sa, sa k, moun yo se moun yo ye, se ayisyen parèy ou l ye, sa k fè w pa t chita avèk yo pou pale avèk yo tan pou te mande blan an pou vin ede w. Enben blan an li menm pou kont li chaje pwoblèm nan do yo, vye grenn malere sa w wè y ap voye la, se yon pakèt vye blan yo pa bezwen wi y ap voye ba nou ak tou pa bezwen tèt yo ankò yo menm jan l pase l pase, se konsa y ap vin la. Epi sa yo voye yo vin regle a se li menm, paske mwen menm se lè blan 94 yo te vini a. Se ou la ou kanpe la devan w nan la, e 2, 3 k kanpe devan, gen 2 ki dèyè w la k ap fouye yon twou. Mande w sa y ap chache anba tè, ou pa konnen. Yo toujou gen yon bagay y ap fouye paske yo menm yo gen aparèy pou yo wè sa k atè a la, yo menm fò kote li a fò yo jwenn li, y ap fouye l, yo fouye l. Mezi ti twou fouye, yo fouye, y ap chache. Epi pa gen moun ki te poze yo kesyon non, se blan an, yo kale je yo anlè, se blan an, gade bèl cheve yo, leve tèt yo anlè, chak elikoptè k ap pase, yo leve tèt yo anlè pou yo gade, moun ap bat bwavo, lèzòm p ap travay, yo p ap fè anyen tout lasent jounen, sa abiye yo, desann èpòt la, al gade blan, al gade blan. E pa menm bagay la kounye a. Non sèlman nou vin pi eklere, nou gentan konn sa yo vin regle tou, fèt atansyon avèk yo, sa pa t dwe rive nou, si nou te ka chache yon jan pou nou pa t kite l rive, li t ap bon pou peyi a anpil, paske l pa t fè nou byen lè l te vini deja a. Mèsi bokou fanatik mwen yo, babay, a la pwochèn.